Bonjour, bonsoir mes amours! Kòman nou ye? Ebyen mwen swete tout bagay anfòm pou nou. Jodi an mwen vini pou m di nou mwen vini yon bagay serye pou nou ok. Paske ban m di nou premye sa mwen te bay lan se te kont lan ke moun yo renmen anpil anpil anpil. Oh moun yo mande fò m fè yon dezyèm kanmenm. Men guess what? Mwen pote yon espesyal envite pou nou ankò jodi an. Ah moun sa konn bay kont, li konn tire ti kont li byen. Sa vle di lè m tounen Na wè sa map pale nou ok ann pati. Bonsoir manmi. Bonsoir Mizi. Kòman w ye manmi? Trè byen gras a Dye e ou menm? Mwen byen gras a Dye. Enben moun yo mwen konnen nou pa konn ki moun sa. Enben dam sa se li menm ki fè m tande se manman m. Se bèl ti manmi cheri m ok. Sa vle di banm kite manmi fè yon ti pale ansanm avè nou. Manmi pale a moun yo. Ok, m ka di bonswa a tout moun kap ki wè m jodi a pou la premyè fwa. M pa swete yon premye fwa, m swete nou ka wè rewè ankò. Ok, se demwazèl sa, se pitit mwen, premye pitit mwen. Bon, mwen vin la, mwen vini m pa konnen mwen li menm avèk kiyès ki pral kale lòt. Nou pral fè yon ti match la pou nou la. Kòm li te fè yon premye, m bat la, men kounye a l vini pou l wè si l ka kale. Bon, mwen m konnen se li ki pi gran, m ap montre l se mwen ki pi gran. Oh, manmi pral tiye m. Ah, manmi. Ok. Mwen ka fè m wont devan moun yo konsa. Ah, manmi cheri. Non, non, se match la nou pral jwe, se youn ki pou genyen, youn ki pou pèdi. Ok, manmi, ou di ou pral kale m, pa gen pwoblèm non. Ok, m pral wè sa w pral fè, sa w ka fè, m ap wè sa w ka fè. Paske m respekte w, sa vle di m pè w non manmi. Ah manmi, ann ale, ann ale. Kòmanse manmi. Pou m kòmanse, premye kont lan. M ap ba w youn fasil pou w ka reponn, m ap tann ou. Ti won san fon. Ah, ah, bag. Ok. Ok, ok, krik manman. Krak. Ah, m fouye yon tou m met tèt mwen. Oh. Ah! Ah! Tou met tèt ou. Ah! Ah, ou ban m ranje kò m paske wi. Mwen bwè l, mwen santi m bon la. Kisa w di? M pa tande. Mwen bwè l. Ou bwè wi. Sa w bwè? Eh, kont lan. Ou bwè pwa. Bwè pwa. Ah! M te di w m ap kale w. Ok, ou pa di pou yo. Ok. Ebyen, se Chapo! Ah, ok, ok, ok. Ale non. Krik! Krak! Menm la pran m. Ah! Manmi, e pa e jwe w ap jwe avè m, mezanmi. E pa e jwe madanm nan vin jwe ansanm avè m isi a. Menm lè w pran. Ah! Sa ou panse m pa ta konnen? Enben, m pa t pase timoun vre. Oh! Ok. Lonbraj. Ah, ok. Oh, ok, nan pi gran pase. M te pale w. Krik. Krak. Danje monte danje. Oh, chout. Manman m genlè resi kole m. Danje monte danje. Danje monte danje. M te konnen l wi. Danje monte danje. M te konnen l wi. Mwen te gache w. Ah, m genlè bwè pwa la wi. Ou bwè pwa? M bwè pwa. Se fanm ansent ki monte chwal plenn. Oh! Ah, ok. M pa t konn sa. M te panse m te konnen, m pa t konnen. Ah, ok. Ok, ok, krik. Krak. Dlo kanpe. Oh, oh, kann. Ah, li konnen. Krik. Krak. Abelina bèl fanm, domaj li kriminèl. Oh, talè. Oh, m konn sa. Ah, pou m pa ta konn sa? Ou vle m ba ou l? Ah, piman pike. Ok. Ok, ok. Ah, ok. Ou menm k ap di. Ok. Krik. Krak. M foure yon tou. Non, m te ba w sa deja. Ah, Abeli, non, talè, m gen yon lòt pou ou, wi. Ouch, m genlè bliye kont yo. Talè, talè, talè. Ok. Adelina bèl fanm. Domaj figi plen bouton. Kowosòl. Oh, li konn sa. Li konn sa, wi. Krik. Krak. Mwen rive nan wout. Tout moun, mwen di bonjou manman, bonjou manman, youn pa reponn mwen. Mezanmi. Bonjou manman, bonjou manman. Wòch? Non. Bonjou manman, bonjou manman, youn pa reponn non manman. Bonjou. Oh, bagay ka, tankou son bagay ki kole, ki pa sonnen. M rive nan wout. Tout moun mwen jwenn, mwen pakèt moun kanpe bò wout la. M di bonjou manman, bonjou manman, youn pa reponn mwen. Oh, m bwè pwa. Manman Wan, ki rete bò wout la yo, ou di l bonjou manman, bonjou manman, li pa reponn. Ah, manman Wan. M pa konn sa. M pa konn sa, manman. M pa konn sa. Ok, krik. Krak. Ah, manman gon yon pil pitit. Tout tèt yo nèt mare a mouchwa wouj. Oh, alimèt. Oh. Krik. Krak. Chouk bwa nan mitan ravin. Ah, m konn sa. Ebyen sa se lonbrit ou. Mesi oh. Granmoun rete granmoun tande. Kòman ke mwen kot granmoun sa banm la. Se pete fyèl. Se pete fyèl. Gade si nou te konn kont li bay yo, banm yon kòmantè, kite yon kòmantè ok anba videyo a pou nou fè m konnen nou te konn kont. Paske gen ladan yo la m pa konnen yo non. M pa konn kote mezanmi granmoun gen tout bagay sa anba pye w. Non, enben. M ap vide sou betize, m ap vide sou ou toujou. Mezanmi! Enben, se vide w ap vide sou mwen. Banm kont, sa m konnen yo, m a reponn yo, sa m pa konnen yo, m a ret bèbè. Krik! Krak! M gen 3 pitit, si youn pa la, lòt pa ka sèvi. Ah, sa. Pa e dlo kokoye. Non, papa. Non, mwen m di w li tankou yon dlo kokoye pou mwen. E pa dlo kokoye non li ye. Ah, 3 wòch dife. Oh, sa pou m pa ta konnen? Ok, ok. M pral ba w youn. L ap tankou yon devinèt, ok? Manman m gen yon manman poul. Ok? Manman poul la fè 3 pitit. Kounye a la menm nan gen yon gwo ravin dlo. Ou konnen, tout pitit yo vole ravin dlo a, manman poul la pa ka vole ravin dlo a. Kisa l ye menm? Li pa nan 3 pitit sèlman non, li plen pitit. Bon, pou m ka mete w klè, li plen pitit. Manman poul la plen pitit. Kounye a la menm nan gwo ravin dlo, tout timoun yo nèt vole ravin dlo a, tout ti poul yo nèt. Epi manman poul la, li rete la, yon sèl kote li pa ka fè yon pa. Sa l ye? M kole w paske ou fè m wont. E pa Bib la? Monchè. W pa ko la. W pa ko rive sou mwen. Ebyen m bwè, m bwè, m bwè, m bwè. Ou bwè? Ebyen se zam. Zam. Lè pil pil bal ak anndan nan tout ti wote pa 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 zam nan la ret nan men w li pa ka fè wont pòt. M te di m ap kole w. M te di m ap kole w. Krak. Papa m gen yon kay. Chak poto ki nan kay la, sot, lè l ap pale, lè l ap sòti, li dous e li bon e li fòme moun. Hein? Papa m gen yon kay. Li gen yon pakèt moun ladan l. E lè l ap pale, lè w ap pale de kay sa, chak poto ki nan kay la, li transfòme moun, li chanje moun, li fè tout bagay pou moun. Oh, monchè, blag la sou mwen, pa konsantre ban mwen non. Oh, konsa, menm bagay. Kont la chanje sou mwen la wi. Hein? Kont la chanje. Oh, menm bagay. Mwen di w konsa, papa m gen yon kay. Kay la gen anpil bagay ladan l. Pawòl ki ladan l yo, yo bon, yo dous. Oh, Bib la, Bib la, Bib la machè, Bib la. E mwen k chanje l ba ou. Krik. Manman m gon basen dlo. Li gon gwo teta k ap viv ladan. Ah. Yon basen dlo, yon gwo teta ap viv ladan. M bwè l. Oh, ou fè m wont man. Sa w pa konnen man? Ah, ou fè m wont machè, ou fè m wont. Oh, bout lang ou wi. Mezanmi, moun yo, m fè manman bwè twòp pwa jodi a. M pa oblije fè pa li, m pa pale ankò. Ou pa menm konn fè sòs pwa, se mwen ki fè sòs pwa pou sot ba w, ba w, ba w, ba w. Ah, wi, ah, ou bwè pwa machè, ou bwè pwa. Ebyen, moun yo, mèsi anpil. E la n ap kanpe videyo a pou jodi a. M te kontan ou ansanm avè m jodi a, man. M swete nenpòt lè w gen yon ti tan, pase vin wè m ankò, ok manmi? Ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ebyen, mèsi moun yo, mwen swete nou te enjoy nou. N a wè ankò pou lòt ti videyo, pa gen pwoblèm non. Mwa! An pasan.